Tonnè kraze m, tonnè boule m. M pap viv ay bouzen nan kay la, kite kay la. Vyèj pete de je nan tèt anm. Loray kraze m, kite kay la pou mwen wi. M pap viv a bouzen nan kay la. Mwen tonnè boule m pap kite kay la. Epi si w wè a sa m fè a m fè l nèt, m pap kite kay la. Kòman w fè fè l nèt la? M fè l nèt, m pap kite kay la. Kòman bouzen konn mache sou moun? Ki kaka manzè ap di la? M fè l, m fè l nèt, m pap kite kay la. M peze kou nan kay la, ou pap kite kay la? Ou pap kite kay la? Ki kay ou pap kite a? Ki kay? Kay mwen, kay pa m nan, tonnè boule m wap kite. E sa m fè m fè l nèt, m pap kite kay la. Gade, mwen di nou nan zen. Ala ti dlo, e pa chak jou pou n ap fè. Ayi, chak jou pou n ap fè zen. Nou t ap ri n anpil. Kote la ma chita, fè chita plimen pou nou tout jounen ap pete joure. Jodi a nou pa sou joure, tande cheri. Non, jodi a nou p ap joure. Se plezi nou vin ban nou fanatik yo. Nou p ap joure jodi a. Yo panse, gade, yo ki t ap felisite zen an. Renmen zen. Kraze m, gèt manman nou. Fanatik mwen yo, m renmen nou anpil. Menm jan nou renmen m, nou ap sipòte m. Ou wè sa w pral tande a la, se mizik mwen li. Enben, al abòne avèk chanèl YouTube la, Evens Comedy. Kayo, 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 kayo. An men mwen m santi m fatige. N ap viv tout sa k pa bon avèk yon leta vag. Se kòmsi moun sa yo, yo pa gen eta dam. Yo boule tout rèv nou, tankou megabayt. Ou se manman libète, men pitit ou nan esklavaj. Anpil te akote w, ki te vle al kote w. Aprè yo fin itilize w, yo ba w tout chay pote. Non, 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 ou pa merite sa. Menm si m konnen aprè m ka mouri pou verite sa.